Jezi, o Seyè Papa, men m vin devan twòn ou maten an pou sèl grenn frè a manman m kite pou mwen. Men m gon ti san men cho nan men m, Seyè, m pa ka di l vòlè non papa, paske mò a twò gou e frè m li ye. M ap pran pou li. Men silvouplè Seyè, m konnen se ou ki ka bay solisyon a tout bagay. Men m vin mete l devan twòn ou an. Silvouplè, retire ti san men cho sa nan men m, Seyè. Retire ti san men cho sa pou mwen, papa. Tanpri. Tanpri, Seyè. Tanpri. M konnen w ka fè. Pa gen anyen ki enposib pou ou, Seyè. Retire ti san men cho a pou pitit ou. Beni Zamò pou mwen, tanpri, Seyè. Paske se sèl ou menm ki mèt. Silvouplè, beni Zamò pou mwen, tanpri, papa. Se priyè sa m adrese avè w maten an. Amèn. Oh, papa. Hum? M pa wè, manti. Kot Bib la m t ap priye kounye a la, Jezi? Bon, Seyè, men sa m konnen. Moun ka vòlè tout bagay sof Bib ou. Ke volonte w fèt nan Bib la, Seyè. M lage dosye a nan men pa w. Amèn. Li kose misye. Ay. E se kounya la, pou ti sè m nan vini li pran tan l, l ap priye pou mwen pou m kite vòlè. Kat kaka! Beni Zamò Seyè, beni Zamò Seyè, beni Zamò papa, m konnen w ka fè l, beni frè m nan pou mwen Zamò sèl grenn frè a, beni l pou mwen retire ti san men cho sa nan li Seyè, oh beni l beni l beni l beni l pou mwen Seyè beni l oh papa beni l papa m konnen w ka fè l bagay ki enposib pou ou. Se bib ou te gen? M pral vann frè Andre bib sa la, m gade mwen si m ka fè yon ti kòb vouzan.